Nisha, kòman aktivite yo ye pou ou pandan semèn nan? Kòman w santi w? Tout bagay anfòm pou mwen, wi. Anfòm, cheri. Bon, m di w, Nisha, sa fè lontan m te gen pou m fè ti pale ansanm avèk ou, paske se jèn tifi ou ye, timoun ou ye, sa ka rive papa w plis tolere w, gen yon seri de bagay papa w p ap di w. Men mwen menm se manman mwen ye, gen seri de bagay m pa vle k rive w, m pa vle mal rive w, sitou ou konn kòman peyi a fonksyone. Nisha, silvouplè cheri, ou konn sa w ap fè pou mwen? Rann manman w yon gran sèvis. Lè w al lekòl, pa nan pale avèk ti gason. Pa nan pale avèk ti gason, menm fi m pa ba w pou zanmi. Paske menm fi a gen dwa zanmi w, aprè sa l vin gate w nan men w, gaspiye w nan men. Konprann? Ok, Nisha se yon gran timoun li ye, pa yon ti bebe. Konprann? Ou pa dwe kenbe l twò di. Lè w kenbe timoun nan twò di, li pa bon. Konprann? E pa paske ou renmen Nisha pou w kenbe l di konsa, li pa yon prizonye. Konprann? Imajine w, lè w kenbe l di konsa, li vini avè yon jèn gason nan lari a. Sa w konnen li pral fè? Li renmen jèn gason an, l ap di, a, manman m pa vle m pale avè moun, li pa vle m gen zanmi, m ap fè l nan kachèt. Lè sa, kiyès k ap peye sa? Ou menm k ap peye. Yon sèl pitit la m gen, m pa vle pou lavi w pase mal. Ou la, m ba w tout sa w gen bezwen. Oke, sa ka rive m pa ka ba w lò avèk dyaman. Men mwen menm, mwen la pou m fè gwo sakrifis pou m ba w tout sa w gen bezwen paske ou se yon pitit mwen renmen anpil. Premyè pitit mwen e m pa gen yon dezyèm. Se ou menm ki tout mwen. M ta swete pou w mache sou liy dwat pou tout bagay pase byen pou mwen paske ou se yon pitit m fyè de ou, m renmen w anpil e m satisfè de ou anpil. Bon, lè w ap di Nisha tout bagay sa yo, ou pa dwe twò kenbe timoun nan di twòp. Lè w kenbe timoun nan twò di, dèfwa w fè l fè sa l pa dwe fè. Konprann? Paske li toujou krent. Dèfwa, si l jwenn yon moun ki pale avè l nan lari a, l ap veye w pou l al kanpe akote pou l pa nan. Cheri, ban m di w yon bagay. Pitit la, se pitit mwen li ye, oke. Gen edikasyon fòk mwen ba li. Antanke mwen, m se fi m ye tou. Se fi m ye, se pitit fi m. Ou wè, ou ap vin arive pa konprann tout sa m ap di yo. M gentan konnen se gason w ye. Bon, m vin mete w nan plas kòmsi w se yon papa sitirè w ye pou mwen menm. Non, cheri. M ap pale avèk timoun nan nan sans pou l ka konprann kèk bagay, kounye a gad kote w rive w ap pale m de gad. Èske m ka gen sa? Ban m di manmi, èske w p ap dakò pou m fè mennaj an kachèt? Baby, bon m di w yon bagay cheri. Cool ok bebe. Pa okipe papa p ap di yo anyen la. M pa dakò pou w ta fè mennaj an kachèt men cheri, ou poko rive, fòk ou tèmine avèk etid ou. Pandan w nan fakilte wè lè sa. Ekout cheri, sa pa vle di lè m di w sa, se pou w tèmine tou sa non. Senpleman, m vle w fè pitit la alèz avè w. Gade, lè pitit fi w alèz avè w, l ap di w tout bagay. Men lè w fè l krent ou, li p ap di w tout bagay. Ou twouve ke Nisha pa alèz avè m? Ok. Nisha, ou pa alèz avèk manmi? Wi. M alèz avè w. Konsa? Mwen vle byen an pou nou tout. Ni pou mwen, ni pou ou, ni pou Nisha. Konprann? Menm jan Nisha alèz avè m nan, m vle l alèz avè w tou. Ou konprann? Se sa m vle. M pa vle pou Nisha renmen m pou l rayi w. Nisha, w rayi m? Non, lè m di sa, pa paske. Ke l rayi w. Konprann? Paske si l alèz avè m, li pa alèz avè w. Non, ou toujou close ansanm avèk li, ou toujou ap pale ansanm avèk li. Li sot di sa. Enben fò w fè l tou, cheri. Fò w fè l. Cheri, m plis pa gen tan pase w, paske ou gon tan ou menm kòmsi ou pran pòz nan travay ou. Mwen menm, afè biznis sa, vire tounen moun ap rele m fè livrezon agoch adwat, sa vin rann ke m pa gen tan pou pitit mwen. Men m toujou bay pitit mwen love, afeksyon pou m ba li a depi m antre. Ok, m fè tout sa k posib pou Nisha. Enben, e wè nan afè pa gen tan pou timoun yo konsa, e sa k fè dèfwa timoun yo fè sa k pa bon. Antouka bebe, nou pa gen pil pawòl anpil, ti pwomnad nou te vin fè la, epi kounya la pou nou, n ap mete Nisha rete la, epi nou pral dèyè kòb la la, paske m pa vle l mache twòp, nou pral dèyè kòb la epi nou vini. Pa vini tande bebe. M ap vini kounye a tande. Franchman, yon moun ki pase mwen nan je m sèk paske m pa panse si m t ap kwaze w la, sa w ap fè la menm? Mwen te chita avèk manmi m la, yo sòti, yo arache m yo kite m chita la, m ap tann yo. Kèt, m kapab di jodi a se yon gran chans pou mwen paske m pa panse si m t ap kwaze w la. Paske m tèlman te anvi wè w, m tèlman te swaf fè prezans ou. Se kòmsi se bò lakay ou a m ta pral pase. M ta pral pase bò lakay ou a pou m pase w pou m wè si m te kapab wè w kanpe deyò a pou m te kapab. Bon, pa fasil kanpe deyò a non. Se manmi m ki t ap sòti avèk papi m la. Epi m tou fè ti chita a la, m t ap pale avè yo, yo sòti. Cheri, ou vrèman cute, baby. Mèsi. Ann fè ti mache tou piti. M pa konnen si sa ap deranje w. Ok.